Enben, antouka, kisa w pral fè kounye a? M pral fè ti bwa nan goute. Ah, enben, oke, ale non. Nadjou vin pale w. Lòt jou lè m te kite w t ap kale bannann nan anndan dèyè a. Èske sa w t ap fè dèyè a menm? Nadjou vin pale w. Lòt jou lè m te kite w t ap kale bannann nan, bouyi bannann nan dèyè a, èske sa w t ap fè dèyè a menm? Bannann nan sèlman m t ap kale wi madanm. Pandan m t ap kale bannann nan, m pa t santi m byen, m te twò vant fè mal. Apre sa m pa t ap fè anyen ankò non madanm. Ah, enben oke. Nou mèt ale wi, al met pwa nan dife la. Enben dakò madanm. Men m mande Nadjou, Nadjou pa di mwen. Li di m li pa t ap fè anyen. Bon, kisa Rochi dwe tande ki fè l ap vin esplike m bagay sa yo? M konnen m toujou gen pwoblèm a tifi a, piga e manti l ap fè sou li non. Antouka, ban m swiv pito. Kiyès k ap frape bayè a? Gad yon son mesye, poukisa moun sa ap frape bayè a konsa? Bon poukisa w ap frape bayè a konsa la? Oh, jennonm, se konsa yo aprann ou pale a moun? Kijan yo aprann mwen pale a? Oh, men ou va modere langaj ou pou pale avèk yon moun. Ou pa konnen m wè m ap frape yon baryè se paske m bezwen yon moun. Poukisa se konsa w reponn mwen? Ou bezwen yon moun, gen moun ki dwe w isi a, w ap frape bayè a konsa? Oh, jennonm. Bon, èske, bon, ba mwen se konsa w ye, pa gen pwoblèm. Èske mwen ka wè kondisip mwen oubyen kamarad mwen? Kondisip? Ki kondisip? Pa gen kondisip la non. Pa gen kondisip la. Jennonm, m poko fin ouvri baryè a w ap fèmen l ankò. Kamarad mwen m mande si w pa, si l pa la frè. Pa gen kamarad isi a m di w kamarad la. Ki diskisyon sa ki gen nan pòt sa la mesye? Pwoche. Kamarad, se pa yon non moun ki rele kamarad la, se kondisip deklase. Se pa moun m tande k ap pale la a. On moun k ap pale. Kòman w ye la? Li di konsa, kamarad. Ay, mwen, jennonm nan tèlman pouse pòtay la sou mwen, m ap mande pou kondisip mwen, m di kamarad li pa konn li pa konn sa ki la. E pa senk moun ki la, se pa ti dam nan avèk Naïm ki la avè m, avè w tout moun ki la, ki kamarad, gen kamarad isi. Men jennonm, se konsa yo aprann ou pale? Kite granmoun pale. Non matant, men menm kote senk moun ki ret isi a la, se tonton, matant mwen, Naïm, avèk ti dam nan, avèk Ey, tale, ou ka kite m pale kounya? Konbyen fwa m obsève w, m di w konsa depi yon moun ap vin frape pòt la la, konn kijan pou w pale avè l. Men di m kamarad, bay kamarad, afè kamarad la menm kote kote, a lè di kamarad la, kamarad la menm. Ou pa konn sa k rele kamarad la? Se pa fòt ou non, tout jounen w ap flite nan lari a, ou pa pral lekòl. E sa k fè ou pa konn sa k rele kamarad la? Bon, ou ta mete m lekòl, ou pa mete m lekòl. Kamarad la, se pa non l ye non. E se pa non moun li ye non. Sa l ye menm? Se pou Nari l ap mande, ou rete la se w kamarad, kamarad. Non, se non. Kamarad, l ap mande pou Nari. Se an Nari kamarad li ye. Non, sa tèlman malelve anfen, m pa konn sa pou m fè avè l non. E pa sèl ou menm non. Men m konnen ke se pa edikasyon sa ou ba li, bon m wè jennonm nan vrèman. E misye grav anpil. Kamarad la se misye Nayi, se kondisip mwen, kamarad de klas mwen. Kondisip kamarad. Apre jodi a lè m mande w pou kondisip mwen oubyen kamarad de klas mwen se Nayi. Lè m wè Nayi m ap di Nayi, kondisip kamarad. Se pa kamarad ke l rele, se pa kondisip ki non l, non l se Nayi, men se kamarad de klas mwen. M panse 3 non l te gen wi. Ya manmi, kòman w ye menm? Nayi kamarad. Manmi, tèt chaje. Sa se pwoblèm sa sèlman l bay isi a. E pa premye fwa l ap fè m bay sa non. A tout m ba l kèk slap, a tout sa l pa janm. Li p ap chanje non. Ya manmi, kòman Nari ye menm? Li trè byen wi. Men li pa la non, li sòti maten an la, m pa konn kote l fè non. Li pa Se sa k fè genlè li pa gen ond kote l ye a paske m ap sone l, m pa ka jwenn li, se sa k fè m antre, mwen vin kote l paske m vrèman gen bezwen l. Li tèlman gen aktivite l ap regle, franchman menm manje l prèske l pa manje isi a. Jan m di w la pitit mwen, Nari pa vle chita la ditou. Bon, sa ka rive. M pa konprann non. Ebyen madanm, apa w dechire yon bonm? Kote w ap pase la, ou pa wè de moun ki kanpe la y ap pale? Se madanm mwen met dèyè a. Bon menm, ou pa gen prensip la menm. Bon madanm, e la pou m pase ban mwen wout la bare. Se ti nèg ki pèdi tout nòt repè l wi. Ah bon manmi, kounye a sèl nòt refis li genyen, byen kite l pase. Sèl nòt refis li genyen. Se mwen pa konprann li menm non. M gen nòt repè, nòt repè difisil di se Yesui, amèn. Oh, m gen nòt repè. Bon, kounye a men l pral fè mizik. Kòm ou abitye avè l, bon, donk. E vre mwen m pa ka abitye avèk yon moun, yon timoun maledve konsa. Bon, mwen, lepè a trè rilaks avè l paske m konn wè w nan wout, li trè rilaks, konn ap fè bri, l ap chante. Bon, genlè se fason li, jan w di a l pèdi nòt repè l vre, nòt refis sèlman l gen, li pral pèdi yon lòt moman. Bon, antouka, ou konnen gen timoun, se de nati, depi w wè l konsa, menm ke w ta ba l tout edikasyon w ta dwe ba li, li p ap chanje, ou pa bezwen gen pwoblèm avè l, m wè w fache avè l, pa fache avè l, paske m wè pè a vrèman abitye avè l, e m konn rankontre yo lòt bò a, bò lòt jaden pè a genyen an, m konn wè l, li a rilaks avè l, li konn ap fè bri, chante, fè bri, woule atè, menm ou genlè poko wè sa nan kay, li konn ap woule atè ansanm a pè a, sa vle di. Non, mwen m pa kont sa non, sa vle di li twò maledve. Bon, ou konnen se timoun, sitou nan tan koulye a, timoun prèske pa respekte granmoun. Se tan ke ou te leve, tankou kondisip mwen, edikasyon ou ba li pa nan nivo ke nou ye, w ap wè nou plizoumwen nou pa menm jan ak moun sa. Epi paran yo diferan. Paske lè granmoun nan al pran l andeyò, ou konprann? Bon, de tout menm, manmi m te kontan wè w. M ap oblije ale, bon, m ap rele l, wa di si tout fwa se telefòn li gen pwoblèm, wa di ke m te vin kote l pou l fè yon fason avan ke demen si Dye ve, fòk mwen wè ansanm avè l. Enben ok, pa gen pwoblèm non, m ap di l sa pou ou. Dakò, wa salye lepè a pou mwen paske. Wi, m ap mete l deyò a. Dakò, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm non, lè l vin la m ap di l ou te vin kote l, ou t ap eseye resevwa l. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, mwen swete w rete ak lapè manmi. Ou menm tou wi. Dakò, salye granmoun nan pou mwen. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, tchaw. Tchaw. Pou chak tan pou m ap obsève yon timoun pou yon sèl bagay, hey, chak jou, chak jou, nenpòt moun ki vin la, se yon sèl bagay m oblije avèk obsève ti nèg sa. Woche! Woche! Epi madanm! Kisa w vle m fè avè w menm? Anyen non madanm. M ap pale avè w wi, ou ka leve w kanpe? Gadon w koze, m ap pale avè w, ou gen tenis ou pou te ranje. Mwen te sou de lase m t ap lase l. Pou yon moun vin kot pitit mwen la, pou pale avèk moun nan byen, ou pa bezwen konn moun nan, se maledve sèlman w ap fè avè yo. M pa di l anyen non. Li di m konsa. Kamarad, men m konnen pa gen kamarad isi a. E ou menm nan emisyon sa a? E ou m t ap tann la wi. W ap tann mwen pou fè kisa? Oh, kòman m ap tann ou pou m fè kisa? Poukisa w ap tann mwen? Bon m kanpe bò isit. E pa m leve maten an, m dòmi menm kote avè w, lè m leve maten an, ou leve ou pa menm Ki rapò m gen ansanm avèk ou? Farah, ki rapò m gen ansanm avèk ou? Kòman ki rapò w gen avè m nan? Epi tou m gen yon kesyon pou m te poze w lontan sa wi. M prese paske yon bagay m vin pran anndan pou m ka tounen nan jaden ankò. Bezwen m bezwen pale avè w. Pale vit. Farah, pale vit. E pa m tande dam nan ap rele w e Rocher di m konsa lòtrejou pandan m sòti a, ti dam nan kòmanse rele wouch wouch wouch. Sa sa vle di? E pou anndan kote l la? M pa konprann sa w di a. W ap konprann sa m di a wi. M pa konprann. M tande se lè m te sòti a, lè w te kwaze m nan baryè a m t ap sòti a. Timoun nan pa gen dwa rele wouch. Kòman w rele wouch la? Sa w t ap regle avè l anndan menm? Ou ka esplike m? An, si timoun nan anndan kay la, mwen menm anndan kay la tou, l ap rele wouch, fò m pèsiste pou m konnen dirèkteman pou ki rezon k fè l t ap rele wouch. Men w te anndan, m pa t la. Kòman m fè t ap rele wouch la? Sa sa vle di? Èske rele wouch la se yon pwoblèm? Si w gen yon pwoblèm ki rive w la, w p ap rele? M pa konprann sa l ap di. Ki kesyon w ap poze m la? Enben, mwen menm tou m pa konn ki kesyon w ap poze m. Poze yon kesyon pou Rocher di w li tande ti dam nan ap rele wouch. Rocher te wè m mwen menm lè egzakteman m t ap fè sa m t ap fè a. Kisa m t ap fè? Se ti dam nan ki genyen vant fè mal. Li genyen vant fè mal, epi kounye a l ap rele. Bannann sa w te ba l pou l te bouri pou mwen, li pran bannann nan pou l al bouri pou mwen, epi se nan moman kounye a m tande l ap rele dèyè a, nan moman m tande l ap rele dèyè a, m di ban mwen ale pou m wè sa k pase. Lè m ale pou m wè sa k pase, epoutan se vant li k ap fè l mal, l ap plede tòde, tòde, l ap rele wouch, vant li ap fè l mal. L ap di wouch, wouch, wouch. Epi mwen menm tou m annik parèt, m di anben ti matmwazèl, kite bannann nan ou pa bezwen fin prepare l ankò, ou mèt al chita, lè madanm mwen vini, la, la, m a di l ke ou pa two byen, sa k pase ankò? Vant li k t ap fè l mal. Ou kwè m kwè w? M pa konprann stil kesyon w ap poze m nan. Kòman pou m pa poze w kesyon? M rete ansanm avèk ou. Memwa w kout. Ou sonje sa m te fè w? Men tenten. Farah, atansyon m pa tou vide w atè la non. Vide m atè. Atansyon m pa vide w atè non. Atansyon m pa vide w atè non. Kòman w vide m atè? Kout pou kisa? Ou sonje sa m te fè w nan raje a? M ta swete w pran prekosyon avè m sèt fwa si. Sèt fwa si e pa sa sèlman m ap fè w non. Farah ban m di w yon bagay. M te di w sa deja. Olye ke manman w te fè w Polèt, li te fè w. Li rele w Fara, franchman pito l te rele w fatra. M di w sa deja. Ou pa w pi mal ke, m pa konprann ou. Tankou w ap mache, se kòm, se kot trazimèn ou pran? M konn se trazimèn lè, lè Chada konn bezwen bagay li, li pa janm dakò. M pa konprann ou. E fanmi trazimèn ou ye? Sa m di w la la m fini sa m di w la. Sa sèlman m di w. Alò, m ap annik rete anndan tout vire tounen. M ap koupi kò m, m ap koupi kò m. Pandansetan, m pa menm nan yon bagay ansanm avèk ti pitit la. Lè fini kounye a w ap vin di m konsa l t ap rele wouch. Li t ap rele wouch, timoun nan malad, se nòmal. Vant li ap fè l mal, vant ou konn ap fè w mal. Ou pa konn rele wouch. Timoun nan malad, li t ap rele wouch, li t ap rele wouch. Lè vant ou ap fè w mal, ou pa rele wouch. Sa wouch la ye? Sa sèlman m di w. Sa sèlman m di w, m pa k fè drama. An pou sa w ap vin chita la, w ap tann mwen devan baryè pou w ap tann mwen pou poze m kesyon. M ap fout w yon souflèt wi Fara. Pa gen moun la non, m ka touye w anndan. Ou wè si w pa madanm mwen, m tou frape tèt ou la wi. M serye ansanm avèk ou wi. M wè w ap ri. M wè w ap ri. Oh. Ou genlè bliye m. Antouka, bon m vin pran sa m sa m pral pran an. Ou te deplase Lè fini pwochèn fwa ou wè m ap annik antre anndan ankò ou fè reyaksyon sa w ap wè si m p ap tou vide w atè la. Bon sa k rete w pa vide m atè la menm. On sèl bagay m gade. Paske yo pa bay dwa pou yo bat fanm ki fè wè m pa di anyen la. Ou konnen m deplase devan m nan non. E sa sèlman m ta sanble ansanm avèk kolonn trazimèn yo. M fout konnen e kolonn trazimèn yo ki konn annik chita kot gason yo pa janm fè ni moute ni desann. M sanble avè w. Ou pa trazimèn avè w m sanble. Trazimèn ap mache tankou kou pye. Ou menm jan ansanm avèk li. Sa sèlman m di w. Fatra. Ou pa ou pa wè. Jan w renmen fatra sa. Ou pa wè w pa itil anndan. Jan w renmen fatra sa. Epi w ap gentan wè l. W ap gentan wè l. Ebyen se mwen se oto wi paske w konnen m byen. Kouman w sanble ansanm avèk sa m pa konnen an. Hum. W ap gentan konnen m di w. Sa m pare pou ou w poko konnen. Kisa w pare? E swiv m ap swiv ou, ou pa bezwen pè. Moun nan fout chita kò l tankou se fout cheval, tankou se fout milèt. M wè w sanble ansanm avèk sa m pa konnen. Gad on grimas mesye. Pou Fara wè m m ap sot nan jaden. Kounya w ap annik vini pou w vin poze m kesyon ti matmwazèl. Timoun nan pa ka fout rele wouch. Lè w fout konn ap rele wouch yo, sa m fout konn di w. Pa enkyete w, pa enkyete w, pale w ap pale la. M konn se kolonn tchit yo lòt bò a ki konn fout pa vle moun kouche sou yo. Gad jan Fara frekan mesye. Epi pwochèn fwa w ap wè sa m ap fè w tande, w ap vin chita nan baryè pou w ap fout tann mwen an. Frekan. Ou kwè m nan frekan ansanm avè w. W ap wè. On sèl bagay ki fè m pa vide w atè la. On sèl bagay. Sou. Gad lè misye k sòti pou l ban m presyon mesye. Lè misye di fanm pa ka goumen a gason. Misye e presyon m ap ba li. Si m pa mete m piti la l prèske kenbe kòlèt mwen. Kounya men lè misye ap wè m sou moun. Tèt chaje. Antoulèka e swiv m ap swiv li anndan kay sa. Si m pa konprann ni li menm avèk tifi a, m tande o se. M pako ka kwè bagay sa. Mesye! Tonton m ap rele m pa kot tonton m. Kiyès? Kiyès ki antre anndan? Ki mèt kay sa? Fout li deyò anndan. Ey! Woche! Se kolonn, kolonn, e, e, tout vire tounen w annik al premene kay kolonn moun e kò de Kris yo. E sa fè w fout fèzè nan eta parèy konsa. E kot ti nonm te ye deyò a? Ti nonm, m konnen se fout kolonn kot kò de Kris yo li fout rete. W ap vin premene tout vire tounen, w ap vin, e sa fè w fèzè konsa? Kisa m te ba w regle? Sa w te wè ti matmwazèl la t ap fè anndan k fè w te al fout di matant ou ou tande l ap rele wouch la? Men menm! Men menm ki te di matant men sa? Wè si e pa pou Bondye m tap fout ou sèl souflèt epi sa pa konte pou ou non pa gen anyen ki m pa m pap tou fout ti de grenn bagay ou gen de anndan yo la deyò non pou 3 jèn fanm ou yo andeyò pa e se abitid abitid non sa se fè fèzè mache fè fèzè sou moun. Men m pa pran afè w non m pa te wè non. Ou te tande l tap rele wouch kisa w te wè? E pa vant ou te wè k tap fè. Men menm m pa te wè non men m pa te. Ou pa di l anyen epi l site non dirèkteman kòman matant ou te la? Matant te site non. Matant ou te la? Kòman l fè di Woche men sa Woche di la? Matant.